Bonjou tout moun, byenveni a Kreye pou Rekonekte, yon espas kote nou pataje eksperyans ki soti dirèkteman de kominote nou yo e ki envite nou imajine yon lòt fason pou viv. Jodi a, nou nan San Cristóbal de las Casas, nan eta Chiapas, nan sidès Meksik. Nou la pou dekouvri yon inisyativ ki pran bekàn, bisiklèt la, e transfòme l nan yon zouti ki ka amelyore lavi moun yo. Atravè eksperyans sa a, nou pral wè kijan kò moun yo, kreyativite a, ak fòs kominote a kapab louvri chemen pou konstwi altènativ ki pi jis, ki pi dirab e, sitou, ki respekte moun yo ak anviwònman. Bisiklèt la, kreye pou rekonekte. Nou deside pale avèk nou paske nou jwenn travay Rueda Libre fè nou menm trè trè enteresan. Nou wè kèk nan aktivite nou yo sou Facebook, sou entènèt, e bon, li trè enteresan, men anvan mwen kontinye pale, mwen ta renmen kite nou prezante tèt nou e pataje ak nou sou Rueda Libre, kisa Rueda Libre ye? Bon, e mèsi anpil, e mwen rele Miguel, e nou gen yon pwojè ki se Rueda Libre, ki se yon atelye bisiklèt kominotè. E avan sa, nou te deja ap travay sou teknoloji ki adapte ak bezwen kominote yo. Nou te kòmanse sitou ak kesyon dlo ak enèji. Sitou rekiperasyon dlo lapli, pirifikasyon, distribisyon ak filtraj dlo. Apre sa, piti piti nou te kòmanse konsantre nou sou kesyon bisiklèt la tou. Kijan ou rive espesifikman a bekàn la, a sijè sa a, paske ou te ka chwazi anpil bagay, men anvan ou reponn mwen, n ap kite Juan prezante tèt pa l, epi li ka pataje avèk nou kijan li vin yon kolaboratè de Rueda Libre. Bon, mwen menm mwen rele Juan, m se kolaboratè isi a nan Rueda Libre avèk kèk lòt atelye kominotè nan vil Meksik, e notamman Cholame la Bici. Ak lòt atelye kominotè ki nan Oaxaca e kèk lòt pwojè kote ke nou rankontre presizeman. E sa ki gen pou wè avèk kesyon teknoloji apwopriye a, li atire atansyon nou, paske nou wè ke atravè agiman devlòpman e pwogrè, donk nou rann nou kont ke vin gen yon sòt de piyaj, yon itilizasyon eksesif de lanati, epi tout sa ki vin ba nou ide ke nou ta ka rele yon modèl de mobilite. E yon lè, yon zanmi te ban m yon ansyen machin a lave rad ki te gen yon tanbou orizontal. E youn nan modèl yo ki prèske disparèt isit la. Mwen pa konnen si yo fè eksprè yo sispann fabrike yo. Paske yo pi fasil pou adapte yo pou lave rad ak pedal, epi yo pi fasil pou repare. E lè zanmi m nan te ban m li, mwen sonje mwen te di l kenbe l pou mwen paske mwen vle fè yon bagay avè l. Li menm tou li te di m li te ka repare e sèvi pou yon lòt pwojè. Nan epòk sa a, mwen te deja gen lide pou repare li epi se te menm moman an mwen te konte patisipe ak plizyè òganizasyon. Moun ki sòti nan Otros Mundos e Chiapas ansanm ak Amigos de la Tierra, Mexico, te envite nou patisipe nan Oaxaca, nan fowòm sou teknoloji ki adapte ak bezwen kominote yo, ansanm ak yon rankont sou lavi otonòm. Se Inivèsite Latè Oaxaca ki te òganize rankont sa a. Anpil gwoup, òganizasyon te patisipe ladan l. Te genyen Jean Robert pami moun ki t ap pouse inisyativ sa a, ak yon refleksyon ki te trè pwòch lide Ivan Illich yo, espesyalman sou fason sosyete a toujou ap kouri dèyè vitès san limit. Tout sijè sa yo te genyen yon gwo dimansyon sosyal ak politik e yo te vrèman enteresan. Nou te wè anpil eksperyans, kèk ladan yo te deja ap pratike agrikilti ekolojik nan vil, nan sant nou te genyen ki te rele Jaguar de Madera. Se la nou fè kontak ak ekip Casita nan Chanteaulin ki te deja gen yon travay byen estriktire ak yon pwojè sosyal ki te vrèman enteresan. Daprè mwen, sa ki te pi enteresan se fason yo te abòde kesyon kominotè a ak jan yo travay li. Yo te deja devlope anpil apwòch teknoloji apwopriye sa. Objektif la se te travay san kreye depandans sou lòt moun oswa sou lòt sistèm. Nou pale plizyè fwa sou konsèp teknoloji apwopriye kòm yon pati enpòtan nan travay ki Rueda Libre fè. Pou nou ka konprann lide sa a pi byen, èske nou ka eksplike nou kisa teknoloji apwopriye yo ye, ki wòl li jwe nan travay nou fè? Konsèp teknoloji apwopriye an, se ke nou apwopriye li atravè ke ou menm ou kapab apwopriye w de la teknoloji a, depi w konprann, pou konprann li, ou ka fasilman kreye li oubyen ou apwopriye w de la teknoloji a. Anpil fwa, sa ke nou wè, se ke teknoloji an, se kòmsi se nou menm ki nou jis itilize l, men si l gate, nou pa konn kijan pou nou ranje l, nou pa konn kijan sa fonksyone anpil fwa. Nou pa konn kijan teknoloji a fonksyone. Malerezman, nou konn rive nan yon pwen tankou se kòmsi se maji moun y ap fè. Donk, nou pa wè kisa ki jenere apati de la teknoloji a, se resous imèn, se resous natirèl, se resous entèlektyèl. Donk, fòk nou konsyan ke teknoloji a, ke nou ka apwopriye nou, konnen teknoloji a, kijan l fonksyone, kijan yo konstwi l. ¿Por qué no lo pasas primero ahí? Sí, no, pues ese era. Ah, ya, ya, ya. Lo estás pasando mal, ¿no? Sí, ya. Ahí está. Ahí está. Ahí está. Ahora sí, estíralo. Pero ahí está la. Nou pataje ak nou ki bisiklèt la sèvi kòm yon mwayen transpò ki ede reponn ak kèk pwoblèm, jan Juan te mansyone sa deja, li mansyone pa egzanp kijan itilize bekàn sèvi pou kesyon espas piblik, polisyon, ak lòt defi nan lavi chak jou. Nou menm, nou ta renmen konnen yon ti kras plis sou yon lòt aspè ke nou menm nou travay. Paske nou wè nou pa itilize bisiklèt la sèlman pou deplase. Nou wè nan travay nou fè ke nou kreye diferan zouti avèk aparèy, tankou machin pou lave, blennde, ak lòt bagay ankò. Ki kote lide sa a soti? Kijan nou rive wè tout lòt posibilite ke yon bekàn, yon bisiklèt genyen? Mwen panse kesyon sa a gen anpil rapò ak disponibilite resous yo. Youn nan eleman enpòtan nan teknoloji ki adapte ak bezwen kominote yo, paske materyèl yo disponib epi fasil pou jwenn. Se la a resiklaj la vin gen anpil enpòtans. Nan prèske tout atelye ak tout kote, gen anpil materyèl oswa dechè ki rete apre travay la, epi souvan yo kapab sèvi pou yon lòt itilizasyon. Nan sans sa a, lè nou pale de prensip, refleksyon ke nou fè de bekàn avèk mobilite, transpò, èske se menm prensip ke nou ka aplike avèk bekàn, avèk blennde, avèk machin pou lave? Wi, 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 wi. Anvan, se te konsa sa te ye, trè komen. Nou konnen ke modèl ki jenere enèji yo, yo polye anpil, epi sosyalman, se nou menm ki peye konsekans yo, se nou menm pèp la ki peye konsekans yo, e se konsekans ki palpab, ke konsekans yo, yo kite konsekans yo pou nou, epi liks yo, se yo al a liks yo, e lamantabman, sa k pi pwisan yo ki al avè yo. Ke itilize machin yo, se avan nou konnen gen yon seri de kote, de lye e peyizanri, zòn agrikòl, pa vrèman te genyen e fason pou moun yo gen aksè a kouran, menm jan nan vil yo kote yon moun yo gen aksè fasil a enèji elektrik. Donk gen kote moun yo pa vrèman ka gen aksè avèk. Donk travay yo se toujou manyèl. Bisi, machin ke li vin ede e avèk yon mekanis trè fasil, se yon prensip mekanik, fizik, donk avèk de pouli e de levye, donk yon pwosesis fizik, donk ki vin fè e travay la vin pi fasil. Donk se sa k fè atravè bisiklèt la, donk se yon pwosesis fizik mekanik ke li sa ki sa l fè, li miltipliye fòs la. Donk, si mwen byen konprann tout sa ki n ap pataje avèk nou, tout sa ke nou fè avèk bisiklèt la, avèk bekàn, si se blende, si se machin pou lave oubyen yon lòt zouti, nou ka konsidere yo kòm bisi machin, machin bekàn. Wi, se machin a bekàn yo. Ekip Casita te rele zouti sa yo zouti konvivyal. E nou menm nou toujou jwenn lide sa a trè enteresan. An reyalite, prèske pa gen limit pou sa nou ka fè ak yo. Jan nou te di sa deja, nou gen jeneratè elektrik ki ka mache a pedal e ki ka sèvi pou plizyè kalite travay. Yon jeneratè ka menm pi senp toujou. San ou pa bezwen yon batri ekstèn, ou ka chaje yon telefòn selilè dirèkteman. Ak enèji dirèk, ou pedale epi ou pwodui enèji a menm nan menm lè a. Nou ka imajine lòt solisyon tou lè nou reyalize yon sistèm ki melanje tankou mete ansanm enèji solè ak enèji van, oswa nenpòt lòt ti mouvman natirèl ki egziste epi ki ka gen gwo enpak sou anviwònman an. Paske finalman, tout gwo sistèm yo souvan vin kreye pwoblèm, menm jan ak pak ewolyen yo nan Oaxaca oswa gwo baraj idwoelektrik. Pwojè tèmo-elektrik nan Morelos. Ou konnen kapitalis la li gen yon kapasite pou l apwopriye l de anpil pwopozisyon ke pèp lan fè. Epi anpil fwa yo vini yo enpoze yon modèl enèjetik ki pou nou menm li sinyifi pran tè nou, polisyon e anpil fwa yon vyolans sistematik sou teritwa nou. Donk nou bezwen jenere lòt zouti ki fè ke nou patisipe nan devlòpman, paske gen machin ke nou devlope, men an fonksyon de nesesite popilasyon an ke n ap viv la. Donk wi, sa pase. Èske nou ka pataje avèk nou yon egzanp de yon bisi machin ki bay plis satisfaksyon? Mwen menm, m te fè yon ti moulen kafe. Ou konnen pwosesis pou kafe an, nòmalman, lè w pran grenn kafe an, wi, lè w pran fwi kafe an, fòk ou retire po ki sou li an. Donk sa, lè moun yo sòti nan mòn nan avèk kafe an pou yo pote l nan yon kote, apre sa pou yo peye yon moun ki pou moulen l pou yo. Donk tout pwosesis la. Donk si nou te genyen nan kote an menm san ke nou pa bezwen bouje pwodui an, donk nou kapab moulen kafe an la. Donk m panse ke sa ta kapab t ap diminye travay la, epi li ta kapab ogmante pri vant la. Donk, li pa t ap bezwen pou retire po kafe a. Donk, ou konnen dèfwa, yo konn toujou rantre nan dinamik, se pou yo travay mwens posib sa ke peyizan yo fè. Si chèz la ta pi lwen, ou ka avanse l. Ah, nou ka ranje chèz la. Wi, wi, nou ka ranje l, nou ka mete yon ti jan pi pre paske mwen pa gen janm long. Ah, ok, wi. Nou ka avanse l. Sí, ahí, ahí. Porque no todo el mundo tiene la misma. No está. Pues te digo que son adaptaciones. Ahora sí, siéntate. Voy. A ver, te digo, ay, sí. Uno más. Ah, isit gen yon sistèm pou chanje vitès, menm jan avèk yon bisiklèt la. M ap diminye vitès yon ti kras. Avèk sistèm sa, èske mwen ka chaje telefòn mwen, lave rad, epi fè anpil lòt bagay ankò? Ay. Y ahorita voy a moler mi... Dale, dale. Voy a... Kounye a li pi difisil paske Mwen bezwen plis fòs, nou mete deja pistach la, epi bon, kounye a li pi di, li bezwen plis fòs. Lè mwen tande tout sa nou eksplike, èske moun yo vrèman kapab fè tout sa pou kont yo? Paske nou pale de bagay ki sanble konplike, tankou pole, sistèm mekanik. Èske kominote nou kapab aprann fè sa pou kò nou? Wi, li vrèman pratik. Mwen panse se la menm lide konvivyal la soti. Nan ka pa mwen, fason mwen te aprann sou machin a bekàn yo, se te atravè eksperyans pèsonèl mwen. Mwen te wè kèk modèl nan menm moman sa a, mwen pa t janm wè yon machin a lave konsa anvan. Premye bagay ki te vin nan tèt mwen, se pa t fè yon blennde. Mwen te di tèt mwen, mwen bezwen yon machin a lave e mwen pral konstwi youn pou tèt mwen. Apre mwen retounen soti nan de rankont yonn apre lòt sou teknoloji apwopriye ak lòt ak lavi otonòm nan Oaxaca, mwen te vrèman motive. Kòm zanmi m nan te toujou sere machin a lave a pou mwen, mwen ale jwenn li epi mwen di l, kounye a mwen bezwen machin a lave a, mwen pran li, mwen. Epi mwen kòmanse travay sou pwojè a. Se nan epòk sa a, yon moun ki te vin lakay nou, li t ap chèche yon chanm pou lwe, e se te José. Li te yon zanmi ki sòti Valencia, ki te deja kolabore ak Casita nan Oaxaca. Mwen pwofite di l mwen vle konstwi yon machin a lave, li menm li te bezwen yon kote pou rete. Mwen pwopoze l pou nou travay ansanm sou pwojè a epi li pote l volontè. Nou te fè yon echanj lojman kont travay. Apre sa, mwen mande zanmi m nan machin a lave a. Nou te gen yon atelye paske nou t ap jere yon sant ki te gen yon seksyon ebenis. Se la a menm nou te kòmanse pwojè teknoloji apwopriye a. Tout bagay te fèt trè natirèlman, san gwo planifikasyon. Yon aprèmidi, nou reyini ak materyèl nou te genyen yo ansanm ak kèk moun ki te enterese, nou mete sistèm nan sou pye. E menm jou sa a tou, nou te deja ap lave rad. Nou te itilize yon bekàn ki pa ka deplase, ki te la, nou konekte l ak yon senti transmisyon. Tout bagay te tèlman senp ke menm nou, nou pa t espere sa t ap mache tèlman vit. Men mwen pa t totalman satisfè paske mwen te vle moun yo konprann kijan sistèm nan fonksyone. Lè li te toujou andedan bwat orijinal li a, mwen te santi mekanis la te kache. Mwen te vle moun yo wè jan sistèm nan senp. Se poutèt sa pwochen etap la te retire l nan bwat la. Nou retire l nèt! Nou bati yon sipò pou kenbe mach basen dlo a. Epi nou mete transmisyon an byen vizib pou tout moun ka wè li. Konsa moun yo kapab apresye jan aparèy la senp. Yon lè yo menm envite nou pou ekspoze li. Nan kèk galri ak lòt espas ekspozisyon. Men nou te toujou fè konnen se pa atiza nou t ap fè, se konstriksyon ak inovasyon. Malgre sa, yo te mete li nan yon ekspozisyon ki te gen yon dimansyon politik. Ekspozisyon sa a te rele Latè pou lò, bote pou laterè, e li t ap poze kesyon sou teknoloji lagè ki domine mond lan depi lontan. Bon, kounye a ke nou moule bagay sa a, dezyèm pa se pase nan blendè. Tout bagay sa a se kreyasyon de Rueda Libre, de nou menm. Anpil moun te deja adapte machin sa a epi yo fè pa yo ak modèl la. Li mache sou menm prensip ak yon aparèy pou file kouto, oswa yon mèl, men gen yon diferans. Aks la vètikal olye li orizontal, men an reyalite se prèske menm sistèm nan, yon sistèm ki fonksyone ak friksyon. Se yon aks, gon aks ki soti nan bisiklèt la avèk yon ti kawotchou. Li kreye yon friksyon e ki pral fè ke sistèm nan vire. Ki fè blendè ap vire. Ok, kounye a la, ann ale. Se puede ver abierto. E bon, kounye a, sa ki mwen konprann avèk tout sa ke nou pataje avèk nou, se ke avèk prensip sa a, tout sa ki pa egzanp mande kouran, mwen ka chaje telefòn mwen avèk bisiklèt sa? Wi, men evidaman, jan istwa nou toujou montre nou, chak teknoloji gen limit yo. Men osi, gen anpil bagay ke, gen anpil aktivite ke yo ka kouvri. Yon bagay ki enpòtan tou, nan moman kriz yo, se lè sa ki defini anpil detèminasyon lakay yon pèp. Donk, nan sans sa, m ap salye pèp ayisyen an. Nou konnen nan ki kondisyon yo twouve yo. Men nou konnen tou, pèp ayisyen an gen fiti yo nan men yo. E ke piga nou depan de lòt bagay, sa depan de kèlkeswa sa k pase, gen pwopozisyon ki kapab pèmèt nou detèmine fiti nou san prezans kolon yo ki detwi anpil pèp nan mond lan. E ke teknoloji an, pou l pa yon faktè limitan, men nou menm, avèk plezi, nou prè pou nou pataje. Donk, tout sa nou konn fè, nou kapab pataje yo. Reyèlman, gen anpil posibilite. Sa depan de sikonstans ke ou twouve w. M panse ke gen anpil egzanp ke nou ka bay, anpil pwopozisyon nou ka fè, menm jan ke nou te fè, ke nou te ke fè la, se mwen tout pou nou te libere nou de prezans kolon yo. Tout sa ke nou mansyone li vrèman, vrèman enteresan. Depi konbyen tan nou travay avèk teknoloji apwopriye, avèk bisiklèt yo? Sa fè yon bon bout tan depi nou ladann. Jan mwen te di sa deja, nou te kòmanse travay sou kesyon dlo, enèji ak agrikilti ekoloji nan vil ansanm ak IMAP, ki se Enstiti Mezo-Ameriken Pèmakilti a. Tout sa a te soti nan yon vizyon sosyal ak politik. Epi nan pratik, sa fè anviwon 16 ane depi nou ap travay ak bekàn, machin bekàn, machin a bekàn. Mèsi, mèsi anpil pou tout sa ou pataje avèk nou. Epi, anvan nou fini episòd sa a, mwen ta renmen nou pataje avèk nou festival de cine ki nou pral fè avèk teknoloji apwopriye. Nou te pataje avè m ke gen yon festival de cine ki nou pral fè, men avèk teknoloji. Èske nou ka pataje yon ti kal plis detay avèk nou? Ciné Bécane ap fè pati yon festival ki melanje sinema ak mobilite. Se yon lide ki egziste depi plizyè ane. Gen plizyè pwojè ki mete lide sa a an aplikasyon. Epi li kontinye devlope gras ak diferan inisyativ ak eksperyans. Jodi a, kòm Rueda Libre, mwen santi nou rive nan yon etap kote nou ka poze tèt nou yon kesyon enpòtan. Enèji pou kisa? Nan kòmansman an, objektif nou se te pwodui enèji. Kounye a, nou deja rive fè sa, men kesyon an se, ki itilizasyon nou vle fè ak enèji sa a? Ok, sa vle di se yon wikenn, se kòmsi yon pwojeksyon. Se menm bagay lè moun yo ale nan sinema, sèlman ke. An reyalite, Ciné Mobilité pa sèlman yon pwojè Ciné Bécane. Se yonn nan eleman li genyen ladan l. Se sa menm nou vle prezante nan yon fowòm nasyonal sou bekàn nou pral òganize nan San Cristobal nan mwa mas ane sa a. Nou vle mete bekàn nan sant aktivite yo, epi montre tout sa li kapab pote kòm solisyon ak zouti devlopman. Nou deja fè sa anvan, men fwa sa a nou vle enpak la rive jwenn otorite yo, moun ki ap deside yo, ak tout sosyete a an jeneral. Nou vle fè plis moun konnen lide sa a, mete l nan deba piblik la, epi montre kijan li mache nan pratik pou ankouraje kreyativite ak nouvo inisyativ. Festival la pa fèt sèlman pou teknoloji ki adapte ak bezwen kominote yo, oswa pou machin a bekàn yo. Li sèvi tou pou montre diferan aspè bekàn ak kesyon mobilite an jeneral. Pa egzanp, moun ki gen difikilte pou deplase, fanm k ap sèvi ak bekàn, ansanm ak moun ki travay gras ak bekàn. Nou pale tou pou espò, timoun ak manman ki itilize bisik, ki itilize bekàn nan lavi yo chak jou. Nou prezante tout sijè sa yo atravè videyo epi nou ankouraje moun yo pataje eksperyans yo sou bekàn ak sou fason yo sèvi nan espas kote y ap viv la. Ok, n ap gen plizyè fim, ti dokimantè avèk yon pwojektè avèk bekàn. Pwojektè a pral sèvi pou kèk nan pwojeksyon sa yo. Men sa ap depann de pwogram aktivite yo ak lè nou chwazi pou fè pwojeksyon yo. Paske nou dwe chwazi yon lè apwopriye pou tout moun ka byen swiv yo. Pwojektè ap sèvi vre, men ap gen lòt pwojeksyon tou ki p ap bezwen bekàn pou yo fonksyone. Si mwen ale nan festival la, nan on moman mwen ka wè on pwojektè ki konekte avèk on bisi machin pou ka mache. E bon, epi jan nou eksplike m tou, mwen pa bezwen kouri, kouri ale vit, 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 vit. Nou fè sistèm nan yon fason pou li pa mande twòp efò lè yon moun ap pedale. Konsa nenpòt moun ka sèvi ak li fasilman. Genyen tou kesyon pwojè pwodiksyon yo. Bon, kounye a pou nou fini, pou nou fini, dènye kesyon, èske nou menm nou ka di m kèk avantaj si nou itilize bekàn, avantaj pèsonèl, men avantaj jeneral tou, an jeneral? Bon, wi, prensipal avantaj se ke ou fè egzèsis, ou fè spò. Sa se youn. Aprè sa, lòt la se ke ou devlope kreyativite w an sa k gen pou wè avèk posibilite ke ou kapab itilize. Paske se yon prensip osi senp mekanikman palan e ke ou ka adapte l. Genyen tou kesyon pwojè pwodiksyon yo. Pa egzanp, nou gen pwojè pou fè manba. Nou trete pistach la epi nou vann pwodui a. Travay nou gen ladan l fabrike manba epi pafwa trete kakawo tou. Sa enteresan anpil paske nou fè travay la an 2 etap. Nou moulen pwodui a epi apre sa nou travay li ak blenndè a pou li bay bon teksti, pou l bay bon koulè. Sa a se te Kreye pou Rekonekte, yon espas kote nou dekouvri eksperyans ki montre nou ke chanjman pa toujou kòmanse nan gwo pwojè, e yo soti nan sa ke nou fè chak jou, nan fòs lakay nou, kominote nou, e nan kapasite ki nou genyen pou imajine yon lòt fason pou viv ansanm. Mèsi anpil paske nou te avèk nou jodi a. N ap tann nou nan pwochen epizòd la pou nou kontinye aprann, kreye ak rekonekte ansanm. A la prochaine! Mèsi pou angajman ou nan solidarite, nan travay kominotè ak nan aksyon kolektif.